Cheri, ban m di w, depi anvan mwen rete ansanm avè w, mwen te di w konsa mwen renmen fanm ki natirèl. Ou gen fo sousi, ou gen fo zong. Sa pa anyen, nenpòt gason ka rete avèk yon fanm ki gen fo sousi, ki gen fo zong. Lè m antre lakay ou, m wè lakay ou chaje fo cheve. Ou di m konsa se manman w ki te mouri ki kite tout fo cheve sa yo pou ou, ou vin tou oke, m vin wè gon benefis ladan l, ou gen tout fo cheve k genyen, mwen menm m pa nan achte fo cheve. M ka rete la toujou. Lè ou fin reponn mwen renmen, w ap ban m prèv, lè m ap peze dèyè w, m wè w gen fo bouda. Oke, ou di m cheri, non, se yon pwoblèm ou te genyen, nòmalman ou vin oblije met fo bouda. M pa gen pwoblèm, m reziye m nan fo bouda a. Sa vle di, m pa met afè nou deyò. Men jodi a m vin fè ti videyo sa, m se yon viktim, m se yon viktim, paske an reyalite k vin genyen an, si nòmalman ou gen fo bouda, mwen tolere w, ou gen fo cheve, m tolere w, ou gen fo zong, m tolere w, men an reyalite k vin genyen an, lè m vin dekouvri ou pa gen dan, e fo dan w genyen tou, machè, al frenk a papa w, e pa frenk mwen menm w ap jwenn ankò, vouzan pou ou.